Ti boy, Yeah. On kesyon m gen pou m poze w la, men. Kesyon li la, men. Quel est le féminin du mot chatte? Mo chat, chat. Chatrin, monchè. Se pa vre, papa. Sa l bay. A bon nèg sòt ou te ye, men. Sa l bay. Chanteuse, men. Nèg chanteuse. Ah, m pa kwè ladann, chatrin m konnen, baz. Ann al mande Tina, men. Eben, ok, pa gen pwoblèm. M pa kwè nan bagay sa w ap di m nan, papa. Shit! Kisa? Yes! La victoire appartient à ceux qui goument. Et ceux qui goument, c'est moi. J'ai une femme. J'ai la victoire parce que je goum. Yes! Bon. Yes, m te di sa. M pa t di sa, m te di m ap gen fanm. E koulye a m ap gen fanm. Tina, sa k gen la, bòs? Ak gen, mesye, ak gen. A pa nou, men. Poze, poze, men. Di m non, men. Tèt frèt, wi, la. Di m féminin mo chat, men. Ah, je parle français, ti boy. Ah, ok. Quel est le féminin du mot chat? Chat, chat. Yeah. Chatrina, monchè. Yeah, alèz. Chatrina, chatrinaz. Yeah, alèz. Ah, kounye w wè bagay yo. Wi, sa, monchè.